Nan lakay ou nou vin tande vwa w. Anndan pouvwa pèp la ou deja jwenn pa w. Martelly Lamothe son bèl ekip k ap pran ka w. Son bon gouvènman ki la pou respekte dwa w. Minis sante la, edikasyon la. Sa k pi enpòtan ke m genyen an, se kapasite m genyen pou m pale avè nou, pou m fè nou konprann mwen. Men si nou pa konprann mwen, sa vle di m echwe. E pou nou konprann mwen, se pa di pou n di m nou konprann mwen, se montre pou n montre m ke nou menm ki nan Sidès, moun parèy mwen omwen, Kotifewa, moun Grigri, moun Boukan, moun nan tout zòn nan, ke nou ka fè dè zefò pou n montre chanjman an nan peyi Dayiti. Nou gen yon opòtinite, nou gen yon chans la a pou n avanse avèk peyi a. Yon nouvèl jenerasyon, jèn gason, jèn fanm ki vle bay moun k ap monte yon chans. Paske m te di l nan kanpay la, m ap di l jodi a ankò. Yon nèg gen dwa pitit ou malere, ou gen dwa pitit ou malerèz. Men m pa dakò pou lè w malere nan peyi Dayiti, ou kondane pou w rete malere, pou w mouri malere. M pa dakò a sa. Met tèt nou an plas. Gouvènman an bon, Leta a bon jodi a. Wi gen de bagay ki pou fèt. Wi gen koripsyon toujou. Koripsyon pa make nan figi moun. Toutotan ou pa wè moun nan ou pa ka mare l. Toutotan ou pa dekouvri l ou pa ka mare l. Men n ap goumen pou n konbat koripsyon. Dayè koripsyon tout kote sou latè. Li disparèt lè w bare l. Vòlè pa ekri nan figi moun. Donk premyèman epi lè fini. Si koripsyon se yon mantalite li ye nan tèt Ayisyen, se Ayisyen ki pou chanje, e pa Leta ki pou chanje. E pa Leta ki pou chanje, se Ayisyen ki pou chanje. N ap travay avèk minis edikasyon an pou nou ranfòse kalite edikasyon an. Paske gen lekòl la se youn, gen lise a se youn, sa w ap aprann anndan lise a fò nou fè l vin pi bon toujou. M wè direktè a t ap eksprime fyète l, jan n toujou gen bon rezilta nan egzamen ofisyèl yo. Men nou pral fè l vin pi bon toujou. Paske lontan, lè yon elèv te soti nan filo bò isit, ou te janbe Ozetazini, ou te janbe an Frans, ou pa t bezwen pase egzamen, yo te kwè nan valè edikasyon nou. Jodi a, menm lè w fin fè filo, si w al lòt bò, e pa tès sèlman pou w pran, dèfwa w oblije refè yon ane si w pa yon elèv ekstrèmman briyan. Donk nou menm n ap takle pwoblèm yo kote yo ye. Jodi a pa kite nèg divize nou nan afè tèt kale, inite, lavalas, tout sa se blòf. Tout sa se blòf. Jodi a se pou n met tèt nou ansanm pou n goumen kont grangou, pou n goumen kont wout sa a ki poko fèt la. Se pou n met tèt nou ansanm pou n goumen kont analfabetizasyon. Paske se pou tout moun kapab li, kapab ekri nan 2014. Jodi a se pou nou met tèt nou ansanm pou nou rele pou n ka gen entènèt tout kote. Paske entènèt la, se li k ka pèmèt ou kote w chita nan lakay w ap fè biznis. Jodi a fò n met tèt nou ansanm pou n rele, pou n mande 6 palmantè ki bloke tout bagay nan peyi a, pou yo lage peyi a pou l mache. E sa pou n ap fè jodi a.